Well, well, n ap di bonjou e bonswa tout moun k ap gade show sa. W ap gade My Way to Succeed TV Show. Se yon show ki prezante nan kad lan Tropical TV International. E nou remèsye tout moun e nou remèsye Bondye paske li ban nou chans, li ban nou vi pou nou ka la avèk ou nan studio a. E si se pou la premyè fwa ke w ap gade show sa, fòk mwen di w ke My Way to Succeed TV Show se yon show ki gen anpil series ladan, ki gen anpil segman. E nou gen yon segman ki rele Spiritual Refreshment, refreshment spirituel. Tankou ke nou fè yon ti rafrechi memwa w avèk yon pawòl Bondye, avèk la parole de Dieu, nou konnen parole de Dieu gen vi ladan l. E nou konnen pou w ka reyisi nan mond sa, kèlkeswa sa w ap fè, w ap bezwen Bondye kanmenm. Gen yon kafou w rive, w ap bezwen Bondye kanmenm. Nou wè gen anpil moun ki di ki pa kwè nan Bondye, moun ki ate yo. E nou chonje lè 12 janvye 2010, gen anpil moun k ap rele Bondye, Bondye. Nèg ki masonlòj, nèg ki bòkò, menm bòkò ap rele anmwe Bondye, Bondye. Sa vle di tout kote w rive gon kafou, w ap bezwen Bondye kanmenm. Se sa fè nou menm nan show sa, nou pale sur le succès, kijan w ka reyisi nan lavi a. Nou pale de sou finans, sou bagay e lasante, sou tout bagay politik, bagay sa yo. Men nou konnen gon segman fò n pale de la parole de Dieu. Sa fè nan moman sa, se segman sa w ap swiv la, nou gen bon enfòmasyon pou ou k ap ka ede w. So tout moun, prepare w, ouvè kè w pou w ka resevwa pawòl ke w ap twouve a. E nou pwofite moman sa pou nou ka salye tout moun k ap gade nou atravè mond lan, si se sou Facebook, YouTube, e moun ki atravè Kanada, an Frans, a Pari, e Valérie, moun ki atravè Kap Ayisyen, Pastè Josué, e moun ki atravè, e kijan yo rele sa, moun ki atravè Facebook, moun ki Chili, e Provo, Nassau, Bahamas, sitou moun ki nan lakou Florida, ebyen men nou, e ke Bondye beni nou, nou pral pase yon bon moman ansanm. Jodi a, sijè ke nou gen pou ou, li rele Fè Bondye konfyans. Sa fè mwen di fè Bondye konfyans, paske gen de pwoblèm ke nou konn twouve, gen de sitiyasyon ke nou konn twouve nou ladan l, nou konn pa wè ni pou n moute, ni pou n desann. Nou konn pa konnen kisa pou nou fè, nou konn wè mond lan fè nwa, nou konn wè tout bagay yo sanse tèt anba, upside down. We don't know what to do. Enben, jodi a la, nou vin nan sijè sa pou n ka di w, fè Bondye konfyans. Gen moun ki te pase nan seri de pwoblèm ki fè Bondye konfyans. E konsa tou, e yo wè rezilta. Men se pou se jodi a de sa ke nou pral pale. Pou nou fè ti pale de sa, nou gen yon bon sijè, e nou gen yon bon vèsè nan Bib la ke mwen renmen anpil. Se ladan l m pral fè yon ti pale avèk nou. Se yon vèsè ke anpil moun konnen l, se yon chapit nan liv Kwonik ke anpil moun konnen l. Ebyen se ladan l m pral fè yon ti pale, m ka di nou, men ki kontèks ke w ka fè Bondye konfyans. Èske gen rezon pou ke w fè Bondye konfyans? Pou jiska konsa, nou pral pran yon ti poz. M pral di w fè kè w kontan, fè yon ti relax ou. Nou pral pran yon ti poz, nou pral gade yon bèl ti mizik la pandan ke n ap rafrechi memwa nou, epi n ap vini pou nou ka kòmanse. Depi m fèt nan vi m, m poko janm wè yon moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye, pou Bondye kite l pran wont. Poko janm gon moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye. Pou l santi wont. Poko janm gon moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye. Pou l santi wont. Ou menm k ap kriye, ki dekouraje, lonje men w bay Bondye, l ap delivre w. Poko janm gon moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye. Pou l santi wont. Poko janm gon moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye. Pou l santi wont. Gen de fwa nan lavi, gen gwo pèsekisyon, se Bondye k pèmèt sa pou l ka sove w. Poko janm gon moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye. Pou l santi wont. Poko janm gon moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye. Pou l santi wont. Gen yon jou m t ap dòmi, dyab la vin atake m, men Jezi te kanpe, dyab la kouri. Poko janm gon moun ki pran. If you are looking for a good place to repair your computer, whether it is a laptop, desktop, or MacBook, If your computer is slow, it has viruses, or it won't start, or any other problems, please contact today Shortcut Web Design at 954-526-7118. We provide free pickup and delivery. If you want to install new programs or anything in your computer, or you want to recover your pictures or documents from your broken computer, call us now. We have the lowest price in South Florida. Call us today, epi nou pale kreyòl. Ebyen mèsi, mèsi zanmi, si w ap fèk ap gade show sa la, w ap gade, si w fenk branche, w ap gade My Way to Succeed TV Show. Se yon show ki prezante avèk zanmi pa ou, Enjenyè Jeffly. Jodi a nou nan segman e pawòl Bondye a. E sijè jodi a nou genyen se fè Bondye konfyans, mete konfyans ou nan Bondye, si w vle di sa. Trust in the Lord. Believe in God, so se de sa nou ap fon ti pale jodi a. Nou gen yon liv ke m fon ti vle ankouraje tout moun ka li chapit sa nan Bib la, kote ke liv sa gen yon istwa ke l pale, ki rakonte nou, yon istwa vrè, kote ke istwa sa lè w fin li l, lè w fin konprann li, w ap wè ke ou gen rezon pou ka fè Bondye konfyans, gen anpil benefis lè w fè Bondye konfyans. Ebyen, si w ap li avè m, ou ka ouvè labib ou, se nan 2 Kwonik chapit 20, nou ka li tout chapit la nèt, tout chapit 20 la nèt. E kote ke n ap wè istwa, e m te ka di Jozafa. Jozafa se yon wa, e kote ke nou tout konnen ke te gen 3 lame ki t ap atake pou te, ki t ap atake Jida. 3 lame vin atake Jida. M te ka di ke les fils d'Ammon avèk les fils de Moab e avèk e ant kèlke nan Maomit yo. M te ka di 3 lame sa yo, moun sa yo pwisan, yo gèrye, yo vin atake Jida. Jida li sèl 3 lame. Men lè m ap fè yon ti ban nou istwa a an grosso modo, nou konnen nou ka li chapit la, nou ka konprann. Ebyen sa k atire m nan sa, se ke ou menm antanke imajine w pou wè ou menm sèl, ou tande 3 gwo lame vin atake w. Ann di ke Ayiti, yon peyi tankou Ayiti, epi Ayiti pandan nou la, nou tande 3 gwo lame vin atake nou. Ann di ke nou tande Ozetazini vin atake nou, ame amerikèn, nou tande Laswis vin atake nou, e nou tande Nòd Kore a, ti gason an tèt, sa Trump rele ti gason rakèt la, nèg ki fè tèt wòk la, nèg ki gen misil yo. Ann di ke Ayiti, ou tande 3 gwo peyi sa yo vin atake nou. Se konsa pou ka konprann kontèks la. 3 lame vin atake Jida. Mezanmi, lè Jozafa tande sa, misye di, O! Yo di, mon wa, yo vin pote nouvèl la, yo di, mon wa, ou pa tande, men gen 3 lame k ap vini pou vin atake nou la, yo deja nan wout deplase wi. Epi, yon bagay ke m renmen Jozafa fè, epi misye di se vre. Epi misye di bon, e misye gen yon gwo lame tou, gen anpil moun. Misye pa chwazi pou l ale e prepare lame an non, men misye di, gen yon bagay m pral fè, mwen pral eseye kontakte Bondye m. M ap redi l ankò, lè yo vin anonse Jozafa ke men gon, yo di konsa gen yon dans une multitude nombreuse qui s'avance contre toi depuis l'autre côté de la mer. Yo di gon multitude nombreuse, sa di gon gwoup moun ki vin atake ou lòt kote de lanmè a y ap vini. Yo vin anonse Jozafa sa. Epi misye di, misye dans sa frayeur, tèks la di dans sa frayeur, Josaphat se disposa à chercher l'Éternel. Et il publia un jeûne pour tout Juda. Tande byen wi. Yo di nèg la ke gen 3 gwo lame ki vin atake l, yon multitude nombreuse moun k ap vini, 3 gwo lame, nou gen les fils d'Ammon, les fils de Moab, avèk kèlke nan Moabit yo, yo vin mache kontre Jozafa pou yo ka fè l lagè. Lè yo di Jozafa sa, misye di ke li pral priye, li pral chache Letènèl. E daprè sa w konnen, Jida te gen yon gwo lame nan tan sa a. Te gen yon gwo lame, te gen anpil sòlda byen prepare, byen ekipe. Li pa di li pral fè kontak non. Li di li pral chache Bondye. Misye la di, sa vle di ke li fè Bondye konfyans. Nan la, la a, m te ka di, nan pati sa la a, nou wè ke Jozafa se yon wa pwisan, se yon wa m te ka di ki vrèman entelijan. Gen anpil moun, gen de sitiyasyon nou rive nan lavi a vre, nou pa konn sa pou nou fè. Gen de sitiyasyon nou rive, nou menm jodi a, nou ka pa gen yon lame ka vin fè nou gè, men lame a ka reprezante yon lòt bagay. Pa egzanp, lame a ka yon maladi k ap fè w lagè, lame a ka yon papye k ap fè w lagè, lame a ka imigrasyon k ap fè w lagè, lame a ka yon timoun k ap fè w lagè, lame a ka yon maladi, li ka yon travay, li ka yon lisans ou pa ka pran, li ka yon egzamen ou pa ka pase, lame a ka yon katye kote w rete k ap ba w pwoblèm, lame a ka yon mortgage, lame a ka yon bil machin, li ka yon bil asirans, li ka yon kansè, li ka yon sik, li ka yon tansyon. Gen tout bagay ki ka reprezante yon lame pou ou. Jodi a, m mande w, lè yo vin anonse w, lè yo fè dyagnostik la, oubyen lè yon moun vin rakonte w, oubyen lè w fè rèv la, oubyen kote w ye a, lè yo di w men gon lame k ap vini konsa, Ki pozisyon w? Èske se zanmi w kòmanse pran kontak rele? Èske se pale mal ou kòmanse kriye? Èske se danse ou kòmanse danse? Ki atitid ou anfas lame sa? Nou wè ke atitid Jozafa, li di li pral chache Bondye. E li fè yon jèn pou tout Jida. Li di tout Jida antre nan lapriyè paske nou gen 3 lame k ap vini kontre nou. Men bagay la! Men bagay la, 3 lame. So sa di la mesaj ke mwen gen pou nou jodi a nan segman sa, nan refreshment spiritual sa, sa di la, ou menm, lè w gen yon pwoblèm, se chèche pye Bondye, chèche prezans Bondye. Lè w gen yon bagay ke w pa ka konprann, se chèche la présence de Dieu. Pandan ke m ap login nan computer a la, m ap gade vèsè a pou nou. Ebyen, Jozafa di, e li lanse yon jèn de priyè, tout moun pral priye, epi misye, nèg yo kòmanse antre nan lapriyè, nèg yo ap antre nan lapriyè, epi sa m pi renmen an, mezanmi, Bondye gran, Bondye gran, sa m pi renmen an, Epi pandan ke de twa moun reyini, nou konnen bagay la di depi de twa moun reyini nan non Bondye, prezans Bondye la, epi Bondye desann, Sentespri desann, epi sou kiyès Sentespri desann? Li desann sou yon nèg yo rele Jakasyèl. Jakasyèl la, m te ka di se yon, e pa yon gwo pwofèt, se yon nèg, li pa t menm desann sou wa, li pa t desann sou yon gwo nèg, li desann sou yon nèg ki te apa apa. Epi Jakasyèl ranpli ak pwisans. Epi li di, li di tout Jida, tande, Pa fatige nou. Li di, Mon wa, pa fatige w. Jozafa, tande byen. Letènèl di konsa, l ap ban nou viktwa. Nou mèt desann al goumen avè yo. Pandan n ap loure, l ap ban nou viktwa. Mezanmi! Men sa m pa ka konprann nan. Men sa, sa se yon vèsè ke mwen m toujou ap fè deba, m toujou ap konfi. M di, kijan fè pou moun vin goumen avè m, epi pou Jazakyèl di konsa, Se sèlman pou ba Bondye glwa epi n ap ranpli laviktwa, nou pa bezwen goumen ak moun yo. Sa se yon bagay, sa se yon bagay ki vrèman anti, m te ka di gon metafò la, m te ka di pa fè sans. Yo ka di misye se yon nèg ki fou. Men kijan fè y ap vin goumen avè nou, ou di nou se sèlman loure Bondye epi w ap pran laviktwa. Mezanmi, frè e sè, gen de bagay ke w konn tande, gen de solisyon ke w konn ba yon pwoblèm. Gen de fwa yo konn di w lè w gen yon pwoblèm se loure pou w loure Bondye. Se pa jwèt non. Nan lwanj lan gen anpil bagay ki ka fèt wi. Nan lwanj lan son lwanj m te ka di lwanj lan gen anpil kapasite, gen anpil pwisans nan lwanj lan wi. Kon bagay pastè Gregory toujou di, m konn ap tande yon lè m te tande, li di konsa ke nan lwanj, nan adorasyon, pandan nan adorasyon an la, nan lwanj, lè w chache anndan lwanj lan la, w ap chache prezans Bondye. Lè w vin jwenn prezans Bondye, kounya la ou vin gen kapasite, kounya depi gen prezans Bondye vin gen delivrans, sa di la gen mirak. Sa di Premyèman, ou nan adorasyon. Lè w nan adorasyon, prezans Bondye desann. Lè prezans Bondye desann kounye a, depi l bò kote w, kounye a ou gen chans pou w ka fè mirak. Sa di la, depi w tande gen adorasyon kote, gen bon jan adorasyon, e pa adorasyon chanèl non, adorasyon ki vrèman ranpli ak Sentespri, ebyen la, m ta ka di se la Bondye pran pisans li. Se la Bondye pran plezi li, eskize m, se la Bondye pran, e se la l renye, se la sa l renmen ba li glwa. Men gen de pwoblèm ke nou konn gen, Kè nou konn sere, nou pa ka ri, nou pa ka souri, nou pa ka priye, paske ann di ke ou resevwa yon mesaj ke yo di w yo pral koupe bil kouran an, oubyen mortgage la, yo pral mete afè w deyò, oubyen w lopital, ou gon timoun ki nan prizon, oubyen ou gon maladi, oubyen yon imigrasyon, Trump di li pap renew tps. Gen de nouvèl ou tande ou konn pa ka priye, men bagay la di se ba Bondye glwa, louwe Bondye. Gen de fwa wap viv nan yon mizè, men wap souri, men yon sèl fason ou ka souri sa, fò se yon moun ki renmen Chèche prezans Bondye. Fò se yon moun ki renmen ba Bondye glwa. Depi w renmen ba Bondye glwa, w ap gen yon chan k ap vin nan bouch ou, w ap chante. E sa ke Jean Claude Derizier Zoom, misye gen yon chante li fè ke li di, m ap ri, menm si traka a vini, m ap ri, menm si nan difikilte m ap ri, menm si kay la pa ka peye, misye ri kè kontan. Paske di gon bagay yo pa konprann ke li genyen, se Sentespri. Ann fè yon ti gade mizik sa. Ann fè yon ti gade mizik sa ke li di m ap ri, m ap ri a, pou n ka vin ak rès mesaj la. Fè yon ti gade l. Leve men w. Amèn. Anwo m konekte. M di anwo m konekte wi. Tout sa m posede l sòti anwo. Tout sa m bezwen l sòti lakay papa m anwo. Amèn. M ap viv nan peyi a se kòmki isiba lespri m konekte anwo. Lakay papa mwen anwo. M ap viv nan peyi a malgre lavi a chè manje mwen sòti anwo. Lakay papa mwen anwo. Lespri m pa isiba malgre ensekirite, sekirite m sòti anwo. Amèn. Papa papa yere te. M gon bagay sou mwen. M gon bagay sou mwen. Tout sa m bezwen sòti anwo. Leve men w, leve men w, amèn. E sa k fè yo pa ka konprann mwen. Yo pa ka konprann mwen. Yo pa ka konprann mwen. Doktè a pa ka konprann mwen, yo pa ka konprann mwen. Doktè kondane m, m ap viv toujou. Maladi sa pa ka touye mwen, yo pa ka konprann mwen, yo pa ka konprann mwen. Vwazin nan pa ka konprann mwen, li pa ka konprann mwen, yo pa ka konprann mwen. Vwazen an pa ka konprann mwen, li pa ka konprann mwen, yo pa ka konprann mwen. Imigrasyon pa ka konprann mwen. Yo te mete m sou depòtasyon, men kounye a m rezide. Zanmi m yo pa ka konprann mwen, yo pa ka konprann mwen, yo pa ka konprann mwen. E sa k fè nan mitan pwoblèm sa, m ap ri, m ap ri, m ap ri. O, nan mitan dezè sa m ap viv la, m ap ri, m ap ri. Andedan peyi sa m ap viv la, m ap ri, m ap ri. Nan ensekirite sa, Gon bagay sou mwen. M ap ri, pa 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 pa, ye te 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 te, fwaye a divize. M ap ri, m ap ri, m ap ri, pwoblèm sa li pa sou kont mwen. M ap ri, m ap ri, pa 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 pa, ye te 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 te. Mwen gon bagay yo pa gen, gon bagay yo pa gen, gon bagay yo pa gen, gon bagay yo pa, mwen gon bagay sou mwen yo pa gen. Pa pa pa, ye te te te, ya ra ta ta, ye te te. Wi, Sentespri yo pa gen, Sentespri yo pa gen, Sentespri yo pa gen. Mwen di Sentespri yo pa gen. Sous de vi, leve men, leve men, o leve. Wi, m gon onksyon yo pa gen, m gon onksyon yo pa gen, m gon onksyon yo pa gen. Pa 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 pa. Wi, m gen onksyon yo pa gen. Pa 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 pa, ye te te te, ya ra ta ta, ye te te te, ya ra ta ta, ye te te. Mwen gon bagay yo pa gen. Amèn. Bagay yo pa gen, gon bagay. Mwen di m gon bagay yo pa gen. Wi, bagay yo pa gen. Sous de vi, leve men w pou chante. Wi, vwala frè e sè, ou sot tande mizik la ki di m ap ri, m ap ri, yo pa ka konprann mwen. Vwala, gen de pwoblèm ke w twouve ladan l, moun nan wè w toujou fre toujou, yo wè w toujou ap byen mache toujou, yo wè w toujou ap byen mennen, yo wè w pa kriye, yo pa kouche lopital, gen moun k ap di yo pa ka konprann ou. Paske gen de imilyasyon w sot pran, gen de wont, gen de desepsyon, gen de kout kou ènmi an te fè w ou pa tonbe nan yo, gen vwazinaj k ap di yo pa ka konprann ou, yo pa ka konprann ou vre. Se sa mizik la sot di, yo pa ka konprann ou. Lè w nan Bondye, gen de moun k pap ka konprann ou. Fò moun nan ta va eseye. Se yon kesyon a lenfini. Mechan pap ka konprann ou. Gen de konplo k fèt sou do w, konplo a kraze, paske yo pap ka konprann ou, frè e sè. Lapè Bondye avè w. Jodi a la m ap pale avèk yon moun ki gen yon pwoblèm la, pou m fè w konprann ke ou mèt ri. Menm jan chan an di, rilaks, ou mèt ri, fè yon ti souri. Menm jan Jozafa, lè yo di gen 3 lame k ap atake Jida, misye di an nou priye. Misye kòmande tout moun nan Jida pou priye. Ebyen ou menm tou ki lakay ou la ou gen pwoblèm, kòmande tout fanmi nan pou nou priye. Nou menm k ap priye pou Ayiti, kòmande tout moun pou priye pou Ayiti. Lè ke nou priye, nou gen yon adorasyon k ap fèt, prezans Bondye ap desann. E lè prezans Bondye desann, li pral fè ravaj. Kote gen maladi, gen detrès, gen kè kase, gen pa ka dòmi, pa ka manje, ebyen li pral chase sa yo pou ke nou gen laviktwa, laviktwa antre nou menm. Ebyen frè e sè, sa k m te vin la, m te ka di w ke pa gen anyen Bondye pa ka fè. Kijan w ka konprann pou 3 lame vin atake Jida? Jaka se ranpli ak viktwa, ak pwisans, sa vle di, Letènèl di konsa, louwe, pandan l ap louwe, l ap ban nou viktwa. E vrèman vre, Jozafa pa fè anyen, y ap sèlman adore Bondye, lè w gade, nèg Morab yo, nèg Amon yo, tout kòmanse leve goumen kontre youn. Yo tout tiye youn lòt. Mezanmi! A se yon bagay ki enkwayab wi. Pou wè tout yon èdmi an, youn tiye lòt. E sa m konprann ke o non de Jezi, Bondye pral fè èdmi an, Bondye pral mete konfizyon nan kan èdmi an. Ou menm ki gen moun k ap pèsekite w, lòt semèn ou pral tande Bondye pral mete konfizyon. Ou pral tande gwo dyab manje ti dyab, ti dyab manje gwo dyab. Ou pral tande gen moun ki p ap byen ak lòt, k ap divize, se pou tèt ou, gen de konplo y ap fè, Bondye pral dispèse yo, l ap fè youn pa konprann lòt, l ap fè youn pa pale menm lang ak lòt. Ou pral tande gen de mirak ki pral fèt, ou pral sezi tande, gen de moun ou ka tande ki mouri menm, se pou tèt ou, gen de moun ou ka tande ki fè aksidan, gen de moun ou ka tande kite Miami oubyen depeyize, se pou tèt ou, paske Bondye ap ba w laviktwa, pa gen yon fason Bondye pa ouvè pou l pa ba pitit li viktwa. W ap byen gade kijan 3 lame vin atake Jida. Pandan ke Jida ap danse, l ap louwe, Bondye fè yonn touye lòt. De menm tou, ou menm tou, pwoblèm ou ladan l lan, ou ka tande Bondye gen fason l ka ouvè pòt pou ou. Pa limite Bondye nan pwoblèm ke nou genyen. Pa kache Bondye. Pa mete Bondye nan ti bwat. Men ouvè kè nou pou ke nou ka di Bondye, pwoblèm sa nan men w, degaje w, fè sa w vle. Ebyen gen yon chan ki di konsa, You are here, miracle worker, case worker. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Bondye se yon papa ki konn fè mirak, se yon papa ki konn trase chemen, se yon papa ki konn fè ouvè pòt, se yon papa ki konn ouvri chemen, se yon papa ki konn trase plan, se yon gwo enjenyè, yon gwo doktè. Pa gen anyen l pa ka fè. Se sèlman fè l konfyans. Nou pral tande yon bon chante la, yon bon ti chante k ap pale w de kijan ke Bondye ka fè yon chemen, kijan li ka kreye yon travay, kijan li ka trase yon plan. Ann tande chante sa avèk anpil atansyon epi n ap retounen ankò. E mèsi, mèsi tout zanmi yo. Alò, sot tande chan sa ki pale de ke Bondye pa gen pa ka fè. Waymaker, li fè wout, li trase chimen, li konn ouvè pòt, li konn kase chenn, li konn geri malad. E ou menm se lage w nan bra Bondye pou li ka fè sa l vle avè w. Jodi a la m te vle fè yon ti pale de konfyans nan Bondye, se sijè a sa. Mete konfyans ou nan Bondye, paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. Se li menm ki wa, se li menm ki wa dè wa. Se li menm ki di, mache, chache, e frape la, ya ouvè pou nou, mande ya ban nou. Ebyen jodi a la mwen envite chak moun ki la mete konfyans yo nan Bondye, Menm jan Jozafa te mete konfyans li nan Bondye, li pa t kwè nan diplòm ke l genyen. Lè yo te di gen 3 lame k ap vin atake Jida, li te antre dan lapriyè e li te ranpòte laviktwa. Ou menm tou, lè w nan pwoblèm yo, se ba Bondye glwa, mete konfyans ou nan Bondye, pa gen anyen ke Bondye ap fè. M vle chak moun ki t ap gade show sa la fè yon ti souri, menm si w gen pwoblèm, menm si souri, menm si kay la poko peye, fè yon ti souri, menm si asirans machin nan poko peye, fè yon ti souri, menm si w poko twouve travay la, menm si w poko wè ki kote w ap twouve rezidans sa, fè yon ti souri, menm si w pa konnen ki kote w pral pase klas sa, ki kote manman sa ap vini, ki kote yon maryaj sa pral fèt, ki kote w pral gen pitit sa, men fè yon ti souri, fè yon ti ouvè kè w, menm jan Jean Claude te di w, m ap ri, m ap ri ak tout pwoblèm yo, m ap ri. Whatever konplo mechan fè sou ou li pap ka pase paske Bondye gran, Bondye kapab. Pa bliye ou tap gade My Way to Succeed TV Show avèk zanmi pa ou, Enjenyè Jeffly, e m toujou ankouraje chak moun rete gade televizyon an, rete branche televizyon an paske se la nap tande tout bon pawòl sa yo, ke Bondye beni nou. Pa bliye show sa posib se gras a ti mesye ki ranje konpitè yo. Menm ke konpitè w pa bon, konpitè w gen viris, ou menm ke ki gon pwoblèm avèk konpitè ou, whatever sa w genyen an, se pote l vini, rele mesye Ron Midor, e mesye ki ranje konpitè w, Shortcut Web Design, y ap ede w repare konpitè w. Ou menm ki ta vle achte yon konpitè tou, ou menm ki ta vle achte yon pyès pou desktop ki lakay ou, ou menm ki ta vle mete antiviris pou pwoteje konpitè lakay ou pou ke yo pa vòlè enfòmasyon pitit ou, rele nimewo sa, rele ti mesye Shortcut Web Design yo, yo ka ede w clean konpitè w, repare konpitè w. E ou menm ki ta vle repare kredi w tou, ranje kredi w, se menm mesye sa yo tou, yo kap ede w. Ou menm tou ki ta vle achte yon kay, lwe yon kay, ebyen nou gen yon Gold Realty Investment. Nèg sa yo bon anpil, yo la anpil, Bondye ki mete yo, nou gen bon sèvitè Bondye ki la, yo ka ede ou nan zafè achte kay, lwe kay. Mezanmi, li lè pou nou ka fè bon moun, fè bon moun konfyans. Ou menm ki bezwen yon bon mortgage broker, yon bon loan officer, se rele, e toujou rele nou, nou ka mete w an kontak avèk moun sa yo, rele moun sa yo pou yo ka ba w bon enfòmasyon nan kesyon achte kay, nan kesyon mortgage, nan kesyon lwe kay. Pa kite, pa bay enfòmasyon nan tèt mato, se rele mesye sa, rele moun sa yo, y ap ka ede w, paske se yo menm k ap sipòte show sa. Sipòte yo tou pou ke nou menm nou ka rive kote nou vle rive a. Pa bliye ou t ap gade One Minute Up TV Show, e non, ou t ap gade jodi a se My Way to Success TV Show, e anndan segman sa ou t ap gade yon segman ki rele Spiritual Refreshment. Rete branche, rete konekte, epi n a wè pwochèn fwa. M ap viv nan peyi a, se kò m ki isiba, lespri m konekte anwo. Lakay papa mwen anwo. Malgre lavi a chè, mizè nan peyi a, manje mwen sòti anwo. Lakay papa mwen anwo. Amèn. Lè pou m peye lekòl, lè pou m peye kay la, lajan sòti anwo. Lakay papa mwen anwo. Se sa k fè yo pa ka konprann mwen, yo pa ka konprann mwen, yo pa ka konprann mwen. Mwen p ap travay kay la peye, yo pa ka konprann mwen, yo pa ka konprann mwen. Lekòl la toujou peye, yo pa ka konprann mwen, yo pa ka konprann mwen. Tout moun lage m, Jezi kenbe m, yo pa ka konprann mwen, yo pa ka konprann mwen. Yo fè konplo pou kidnape m, yo pa ka konprann mwen, yo pa ka konprann mwen. Zenglendo pa ka konprann mwen, konprann mwen. Non, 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 non. Y al vann mwen nan nò, yo pa ka konprann mwen. Y al vann mwen nan sid, yo pa ka konprann mwen, yo pa ka konprann mwen. Malfektè pa ka konprann mwen, pa ka konprann mwen. Gad on dife, gad on dife. Gade mechan pa ka konprann mwen, konprann mwen, yo pa ka konprann mwen. Y al vann mwen nan lès, nan lwès, yo pa ka konprann mwen, yo pa ka konprann mwen. Yo voye mò dèyè mwen, mò a leve kouri, li pa ka konprann mwen. Amèn. Yo simen poud m pa pran nan poud, yo pa ka. Pou ta konprann mwen, fò ta gen lafwa, li la. M pa ka mouri nan ensekirite sa. Non, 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 non. Wi, non, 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 non. Jezi mete zanj li ap veye mwen. Zanmi m, pou ta ka konprann mwen, fò ta gen Lepè, fò ta gen Lefis, fò ta gen Lesentespri. Zanmi m, pou ta ka konprann mwen, fò ta gen Lepè, fò ta gen Lefis, fò ta gen Lesentespri. Papa, papa, ye. Leve men w. M gon bagay yo pa genyen. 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 M gon onksyon yo pa genyen. M gon onksyon yo pa genyen. M gon onksyon yo pa genyen. Sentespri yo pa genyen. Sentespri yo pa genyen. E sa k fè w ap plenyen konsa wi? Mwen di Sentespri yo pa genyen. Papa, men l ap travèse w la. Kite l travèse w non. Wi, m gon bagay yo pa genyen. M gon bagay yo pa genyen. Pou ta konprann mwen, fò ta gen anpil lafwa. M gon bagay yo pa genyen. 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 Mwen di m gon bagay yo pa genyen. M gon bagay anndan m ou pa genyen. Èske w bezwen l? Èske w vle l desann sou ou? Li di, Venez à moi vous tous, vous tous. Avanse vin pran gras la. Avanse. Gade yon dife. Gade yon dife. E sa k fè nan mitan dezè sa, m ap ri, m ap ri, m ap ri. Nan mitan pousyè sa, m ap ri, m ap ri, ba, m ap ri. Pandan m sou depòtasyon sa, m ap ri. Ba, ba, yere tete, yara ta, yere toto, yere ta, yara te, yere. Malgre lavi a chè, m ap ri, m ap ri. Menm lè m poko wè lajan lekòl la, m ap ri. Hello, everyone. Welcome to ShortcutWebDesign.com. I have a quick question for you. Do you have a business or plan to open your own business? Today, we are going to tell one thing that can make your business more successful. The first step is you need a professional website. Don't make the same mistake that some other businesses already made. Get your own website. Beat your competitor. A website is simple and easy to afford. It represents the face of your business. This is the only way that will let everyone see your business. Call Shortcut Web Design today. They speak English, French, Creole, and Spanish. Remember, in this country, there is no business without a nice website. In addition, if you have a business idea and you don't know how or where to start, contact them also for a free consultation. So what are you waiting for? Shortcut Web Design can make your business dream come true. Get a free quote today. If you are looking for a good place to repair your computer, whether it is a laptop, desktop, or MacBook, if your computer is slow, it has viruses, or it won't start, or any other problems, please contact today Shortcut Web Design at 954-526-7118. We provide free pickup and delivery. If you want to install new programs or anything in your computer, or you want to recover your pictures or documents from your broken computer, call us now. We have the lowest price in South Florida. Call us today, epi nou pale kreyòl.